Bon jounen entènasyonal demokrasi. Ayisyen ann Ayiti, Ayisyen nan dyaspora, non pa m se Jerry Dumas. Se yon plezi pou mwen di ou bon jounen entènasyonal demokrasi. Kòman demokrasi an fè enpòtan pou ou? Depi lè w leve nan kabann ou jiskaske ou retounen al kouche, tout jounen an, tout lavi w depann de demokrasi. Paske ou gen dwa pou ke ou soti, ou gen dwa pou pale avèk zanmi w, ou gen dwa pou eksprime, pou achte, pou ale kote ke ou vle. Depi ke ou pap fè okenn enfraksyon. Pou ane 2021 an, nou te fè 3 kabès. Premyeman, nou lanse yon konkou videyo, kote ke chak moun ap di kisa yo panse de demokrasi an. Y ap di a ki demokratik yo pap pèdi. Yo ap di demokrasi se yon konsèp n ap fè li ateri. Yo ap di se responsablite m pou demokrasi a li menm kapab bay lekòl, bay manje, bay lopital, bay kouran, bay wout, bay travay, bay opòtinite ki genyen anndan demokrasi an. Donk, se nou tout ki pou fè tout bagay sa yo ateri. E n ap gen yon gwo konsè kote n ap remèsye e Carole Demesmin, Farah Juste, Larose, e Rèv, Kanpèch, Koudjay, e les frères Parents, Fedja Laguerre, e tout atis angaje ki fè chante pou kenbe batay mobilizasyon pou libète, pou demokrasi avèk lapè. E se 15 septanm 2021, seri de konferans yo ap kòmanse. N ap gen pwojeksyon k ap fèt nan diferan depatman. Nou gen konferans k ap fèt nan moman kote n ap pale la. Nou ekri yon liv ki rele Demokrasi ateri. Nou vini avèk yon dokiman ki se yon pwogram nasyonal demokrasi. Nou vle pote demokrasi an bay chak grenn sitwayen.